Ya, sa vle di, avèk tout konviksyon, ou pa dakò? M pa dakò. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Sa se yon bagay ki senp li ye, wi, men. Sa se yon bagay ki senp li ye. Bon, kisa w te vle la fè? Non, monchè. Èske si ou ta pase pou bagay konsa? Frè m, kenbe sa yo. Pa ban m kou non, frè m. Pa ban m kou. Kenbe sa yo. Kote vye soulye misye a? Ah non, Deravin, monchè. Ou pa ta sipoze ap bagay konsa, men. Vye liv sa yo. Ban m di w yon bagay, men. M pa konnen si se yon fou nou pral chèche, sa w pral chèche. M pa gen pou m fè bò nou pou m kenbe yo pou nou. Sèl bagay, n a chonje n, n a chonje. Baz mwen, lè w di n ap chonje avè l, degaje w menn, degaje w bwodè m. N a chonje. Wè isi a. Bay kou m bliye pote mak chonje. A monchè, a monchè, enben n ap chonje mak la. Bay kou bliye pote mak chonje. Baz. Nou mete m deyò pa paske m pa gen menm lide. Pran anba pou ou. Paske m pa gen menm ideyoloji ansanm. Pran anba pou ou. Bon yo di miche deyò men miche kanpe la toujou. Wè, ban m di w baz. Se menm jan tou nou te ka la tou. E deyò mete m nou. Sa m di a m pa konn pale de fwa. Nou te ka la tou. M pa konn pale de fwa. Epi ou tiye nou. Ede m silvouplè. M pa konn pale. Talè, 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 talè. Misye, nou pa ba misye moso glas la. E pou nèg la li ye wi men. Oh, ki bagay sa frè? Men ou tonbe nan vòlò kounya. M pa di w, m pa di w, ou pa, hey! M te gentan konnen m t ap fè sa, m te gentan konnen, m te gentan. Ou pa tou al avè l tou, ou pa tou al avè l tou la. E pa pou sèl sa ki fè w mete m deyò, m te gentan konnen nou gen plan. Ya, ban m di w menn, ou wè lè w rive anba pon yo, yo laj, yo gwo. M te gentan konnen. Yo, ou pa bezwen ret pale avèk. Sa w konn, di istwa menn, ou a fè m konnen nan ki bò w ye, si gen pou m al avè w kotchonn pou m avè w. Kwaze kanmenm. Ah, men, egzakteman, fò nou kwaze, wi. Pa kanpe pale avèk misye. Ale, pa kanpe pale avèk misye. Ok, ok. Ja, e ok. Zanmi pa m, se te yon plezi. Nou te byen kontan, nou t ap enjoy nou ansanm. Talè a la menm, nou sot ap ri ansanm. So, se te yon plezi, baz. M panse ke lavi pa fini menm. E ou sa w ap chip, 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 chip. Non, monchè, non, monchè. Ou ka al avè misye tou, wi. Ou ka al avè l. Antouka, m ale anvan twò ta koumanse, m gen jwenn yon kote m. Ebyen, e pa sa. E pa sa. Ki pa, e pa sa. Pa rantre nan bodyguard la. Si m pa rantre. Ah! Ou pa rantre. Ou wè, tande, tande, tande. Ou wè misye li menm nou kite l pran ti rad li. Anba, anba m ta pral voye yo ba ou. Manti. Manti. Ah, paske m te, m renmen lè, m renmen lè m gen zam nan men m. W ap fè jwe, w ap fè stil sou mwen. Li renmen lè gen zam nan men l. Gen lè w konnen e konsa tou yo pral lage zam nan men w. Se konsa, non. Ki bò? Lè, epi lè yo ban mwen, depi yo fin ban mwen, m ap eseye l. M ap eseye l. Se ou. Ah, w ap gentan konnen. Kounye a w ale, men Deravin nan sans sa, ou vòlò, ou vòlò nèg. Ou vòlò. M pa konn si nèg la ti kòb li l t ap sere la, ou si w pran l, si w pran l w ap pote l ba li. Baz. Woy! Oh! Ki lè nou ye la? Oh! Mesye! Men mwen k pral leve m pral nan vwayaj. Ouf. Cheri, ou konnen ke m santi m la, ban m rete 3 zè konbyen cheri? Depi se 4 è, 3 è 53 minit. Pa pale fò, pa pale fò, paske moun va leve. Ou pa t ka met telefòn ou sou a la, ou menm pa pale. M pa sonje, m pa sonje, m pa sonje. M pa sonje bagay konsa lè avè m cheri. M ap an reta anpil, m ap an reta anpil. Talè, nan kisa m ka ede w la? Nan kisa m pou m ede w? Ebyen, nan kisa pou ede m chouchou? Se pran tenis, kenbe tenis, delase pou mwen chouchou. Pran valiz la, ou te prepare rad yo depi yè. Ou ta fè sa depi yè leswa. Monchè, ta fè sa. Poutan, li pa janm ale. Pa pale fò non pou pa leve timoun yo nan dòmi. Mwen pou pa tande pou yo pa vin kriye. Pa fè m, pa fè m, pa fè m. Pa janm ale ou menm kot valiz ou prale a. Vini cheri, vini. Vini gade pran sa l manke, vini gade pran sa l manke. Mayo. Pa bezwen al anbarase frè w anpil bagay nou pa Men, ey, ey Lanlan. Jezi papa. Pou m te al chache l pou m te gentan wè l. Cheri. M te ale manman, manmi m pa t vle ban mwen l pou m te pote. Cheri ou fè m di tò anpil. Ou konnen m ap gen kè. M ap pati, m pa wè pitit fi m ankò, m pa wè Lanlan. Èske m ap gen. Met ti dlo sa pou w cheri, nan wout lan pou w bwè. Mèsi, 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 mèsi. Non, m pa gentan leve prepare yon manje pou ou non. M ap rive trè ta wi. Sitou konnen vye wout sa yo, wout sa yo. Ou gen moun k ap vin chache w cheri? Jezi, mari m nan nan wout la, wi, pase mari m pou mwen non Bondye. Wouyy, cheri tanpri rive w rive rele m wi. Cheri, m ap rele w baby, m ap rele w. Rive w rive rele m wi souple. M ap rele w cheri, m ap rele w, m ap rele w. Ou p ap jwenn kote pou fè apèl pou ta rele m pandan w nan wout la? M pa konnen sa m gen telefòn nan wout la, m pa konnen. Pa konnen, mande nenpòt moun nimewo telefòn, on minit telefòn pou yo ba ou pou ta rele. M ap fè sa chouchou. Ou pa bezwen pè chouchou. M pa pè non cheri. Men m fè w konfyans tanpri. Ay! Tanpri pa bliye nou non, pa bliye m, pa bliye pitit nou non. M pa bliye w, m pa bliye w, m pa bliye w. Sonje w gen de pitit fi, yon pitit gason. Ou konn jan w kite lakay, w al chache se pou w pote pou nou. Cheri m konnen bagay yo, m konnen. Ou konnen m renmen w cheri. Pa kite m non. Ale. Non, m pa pral. M santi m pa ka ba w, pa ba w lòt dènye bizu ankò. Cheri. Ale cheri. M pa oze fèmen zye w cheri. M fè w konfyans. Mèsi. M kwè nan ou. Dakò. Oh Jezi pran swen Jacqueline nan wout la pou mwen wi, nan raje sa m tande ki gen difikilte sa, bèt ap manje moun nan, Bondye pran swen l pou mwen, akonpanye l fè l rive an byen paske ou wè jan nou ye nou pa ka rete nan sitiyasyon sa, fòk ou di yon mo pou nou paske se pitit ou nou ye, nou pa pitit bèlmè, nou pa pitit deyò, se pitit ou nou ye Bondye fò w di yon mo pou nou silvouplè, m remèt ou Jacqueline nan wout lan, pran swen l kondwi l pou mwen fè l rive kote l vle a la, pa kite l bliye nou non Bondye. Baz, ban m di w bagay menn. Ou wè se yon ti konpasyon m gen pou ou. Mwen menm? Oh, men kite vye bagay, vye bagay doktè yo. Ou wè, se yon ti konpasyon m gen pou ou. Nou chak, nou chak ap pran youn. Nou kòm se parèy ou li ye. Yo, e pa bagay sa yo ki rele, bagay sa yo ki rele monomèt la. Gen youn sa, gen youn ki pou kontwole gaz. Talè a se te pou gaz, kounye a se monomèt. E, mesye, jan m di nou an, nou konn sa k pase? Wè la pa gen jwèt. Ibo, Ibo, ou pa vin tape sou misye, wi. Oh, ou konnen bagay la sou mwen, Ibo. Ki tenten misye ap fè la? Si bagay nèg la gate, a kondisyon ap remèt li yo. Pase, y ap vin chèche yo. E ou k mete l deyò. Y ap vin chèche yo. Bagay sa pa mal predispoze non. Sa. Bagay sa pa mal predispoze non. Sa ou wè la. Yo, an nou chak pran youn. Nou ka vann. Met afè nèg la la. Wè, menm lè wap mete l deyò, m gen respè pou li. Manti! Ou pa gen respè pou li. Nèg la pral vin tounen vin chèche afè l. Pase jan m di nou an. Men m pa di w. M pa di w l tap tounen vin pran yo. M pran yo, paske si nou gen lide kenbe zam nou te ka vann yo tou, m tounen vin pran yo. Babay. Ah, wè, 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 wè sa m ap di w la. Nèg pa konn bliye metye, li pap bliye metye menn. Pa gen danje nouvo nan de baz. Vòlò konn bliye metye. Yo, yè m kwaze ti dam nan, wouch, e kòm ou di sa an bon espanyòl. Li tounen avè 500 franc. Li di m, oh, te quiero. Yo, e pa bagay sa n ap pale la. Misye, misye, tande. Tout kote m prale fò m gon, fò m gon Tande, tande, tande baz. Ann pale bagay serye. Se nou 3 ki la. E Baba vin avè ide a, mwen menm, m deja di nou sa, m gen anpil kontak. Ok? M gen anpil kontak. La mesye, se randevou k pral kase. M pral tcheke tout bagay, m ap tcheke zam, souvètman. Mesye, m pral tcheke tout bagay. Abiman nou se kostim epi pantalon jeans, tenis nou. Epi ti chemiz bagay, de pafwa nou gen pafwa nou ka mete ti mayo ke tou anba vès la. Men. Tankou si m ta mete yon bagay tankou mayo ke sa ki fann rive sou lonbrit ou a, sa k sou ou a. Nou pou n ta mete pou n kwè sa. Yo! W ap chèche pwoblèm avè m. Ou pa ka bat mwen. W ap chèche pwoblèm avè m. Ou pa ka bat mwen non. Ok, jan m di nou an, mesye, mwen menm m ap fè kontak yo. Ou wè lòt semèn nan la, nou sipoze kòmanse ap travay. E nou sipoze kòmanse ap fè kòb tou. A wi. Men a kondisyon baz ou menm, m wè w cho. Depi talè w cho nan afè bagay fanm fanm, mwen m pale w. Ou wè, m voye w al travay nan yon pòs. Mwen menm, lè lè a rive baz, M ka pase sou fyèl ou. Ou ka pase sou fyèl mwen? Kenbe sa l di w la, kenbe sa l di w la. Ok, bon, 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 bon ide. Bon, bon, bon m di w yon bagay. Tankou lè w voye m pou m al veye, pou m al veye, tankou kisa m pral veye? Moun nan oubyen kay la? Ou pa bezwen konnen baz. Yo voye w travay, il sifi ke w ranpli wòl yo voye w ranpli a. E fò kay kote w ap voye m nan gen fi ladan l. Ou tande, ou tande bèf ale wè kòl. Antouka, antouka baz, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Tout fason mesye, m deja di nou tout bagay, tout bagay planifye. Enben, pa gen pwoblèm. Mwen m ap tou fè mouvman, m bay prepare yon ti vès mwen. Enben, pa gen danje, m deja pale nou deja. E kòb ki pral fèt. Fòk nou byen vire menn, fòk nou byen fre. Ah, enben pa gen pwoblèm, Bondye fè w fin pale pase m konnen w gon defo. M konnen w gon defo. Se sa k ou wè m pa repete w sa kounya, m pa repete w sa non. Men pi devan w a konn pou ki rezon. Bon, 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 m vire menn. M pral gade kote. Nou vire n ap pale. Antouka, pa gen danje non menn. Anpil respè. Yeah, pa gen cho. Misye ou bay yo sou serye, paske misye ap pale la fò li bay yo sou seryezite. Non, pa enkyete w menn. Wè misye nou pral avèl dousman. Kenenpòt sak pase nou flush li. Pa gen cho non antouka m fin pale man. Ann jere sak gen pou jere man. Ya, m la. Waw bondje jiskilè wap etirem nan bagay sa gade tout moun gon timoun yap jwe epi mwen menm m paka genyen non sak pase eske pwoblèm nan se nan marim li ye oubyen eske se mwen menm ki pwoblèm nan m paka konprann bagay konsa poum jèn moun doktè dim m paka fè timoun m kote bagay sa moun sa kap pase la kounya menm pou jèn timoun doktè di paka fè timoun. Antouka genlè m pral kite lopital sa map swiv lan, m pral fè yon tchèkòp yon lòt kote, epi aprè rezilta lòt doktè fin ban mwen, epi kounya map jis lage sa nan men Bondye, paske Bondye k bay moun pitit, e Bondye k bay moun pitit. Epi mari m menm li pa janm vle kòmsi al tcheke doktè menm, kòmsi mwen m ka di se mwen ki gen pwoblèm nan poutan e pa mwen ki genyen l poutan se mari m ki genyen l paske li menm li pa vle al lopital. Se sèl mwen ki t ap mache lopital. Ok, m ap fin al kote yon lòt doktè epi aprè sa di m si li di m bagay yo pa ok mwen menm m ap jis lage sa nan men Bondye epi m ap pran Bondye ak tout kè m pou Bondye fè m kado yon pitit paske m konnen se Bondye k bay moun pitit.